pa fòt mwen non papa. Paske se premye fwa m rankontre yon dam ki gen fòs konsa. Paske lè l di le sang de nonm sa, m santi son boul dife l voye sou mwen. Menm kanpe m pa t ka kanpe papa. Ou vle fè m konprann ke pouvwa yo renmen pi fò pase m? M pral fè sa. Papa! Tanpri souple papa! Tanpri ban m chans papa, ban m chans, ban m chans papa! Poukisa w fè m kouri konsa pitit? Oh! Pierre, se ti gason sa ki anba dominasyon m nan wi. Ki ti gason sa? Ou wè nan ki pwoblèm ou met tèt ou la menn? Ou wè sa m t ap di w la? Men Peter, fò w chanje. Antanke jèn gason, jan de vi sa w ap mennen an, li pa bon. Si w viktim de yon relasyon deja, ou pa oblije fè yon lòt fi peye pou sa. Tout fi pa menm. Genyen ki sensè e ki vle yon relasyon seryez. Tankou Jules, li pa merite sa w ap fè l la la. Ban m di w Kèsi. E, an nou kite sijè sa, dakò? So, mwen gen yon kouzin nan kay la ansanm avèk mwen. Sa w panse? E m ap lage l nan men w, wi. Kòm m konnen w pa gen mennaj. Ah bon? Yeah. Ala mennaj te vin dèyè la non, pou sa m wè w ap fè Jules pase a la. Mwen menm tèt mwen pa dwat, m al lage kò mwen ba w? Non, pa di sa cheri. Se jis, kouzen m nan se yon nèg swage. E mwen pwomèt ou ke w ap renmen l. Antouka, m pa t vin la pou mennaj. Se pou Jules m te vin la. Lè yon fi renmen w, li livre kè l ba ou. So, ou pa oblije pale l mal avè zanmi, li pa fè sans. Sa gen danje ladan l. So, Kèsi ban m di w, èske w aprann ke m ap pale mal de Jules? Ban m vin dirèk. Sa ap tou sèvi w kòm yon leson, ou p ap janm fè sa ankò. Ou pa remake Jules chanje avè w menm? Wi, men sa pa enterese m, paske moun konsa pa nan lespri m. M pa panse avèk yon moun konsa ankò. Ou rekonèt Stacy? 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 Wi, byen si. Stacy se mennaj yon zanmi m. Ah bon. Ebyen, Stacy li se bon zanmi m. Si w pa t konn sa, m te di sa. Vrèman? Ah bon, wi. Lè w t ap pale avèk zanmi w lan nan bar la, li te wè w. E li te fè videyo voye bay Jules. Bon jènjan, pa vre? Di m ki kote w jwenn ansanm avèk bagay sa yo non? Oh, kote m jwenn? Lè w t ap pale avè l la, ou pa t rann kont de tout sa l t ap di yo? Ou tande y ap di w raje gen zòrèy, ou pa t konn sa? Yo, a w ap tire kou sou mwen, kote m di bon mesye a men. Oh, oh, kòman m pa tire kou sou a men? Sa k pase la? Ban m di w men, wè Makozi, wè prezidan, wè m pa t janm konnen se ou menm avèk mennaj ou a si se de fèzè nou ye men. Ou wè sa m vle di w la, ban m di w men. Wè men, men pa bliye mwen m avè w zanmi lontan men. M pa wè pou ki rezon se sa ou oblije al fè sou mwen men. Yo, mwen Makozi ap di fèzè a ye men. Wi men, wi. Yo ban m di w freo. Si w gon kote w ap vle di men, vin dirèk non papa. Vin dirèk? A, gade lè w nou menm, gade pwoblèm lè w nou menm, vin dirèk men. Hein? Ban m di w men. Wè, Si se ou menm ansanm avèk mennaj ou an ke m te rankontre la, patnè m, wè m t ap pran tèt nou di a, m t ap frape nou ansanm, patnè. M t ap fè nou kite fèzè, menn. Yo, ou konnen ou pa ka fè sa w di a, menn. M pa ka fè l. Yo, kalme w tande frè. Kalme w tande frè. Kalme, menn. Kalme w, menn. Wè. Si toutfwa ke ou menm ou ta fè yon bagay konsa, monchè, ou gen pran, menn. Wè sa m vle di w lan, menn. Sa vle di, toutotan ke ou t ap kesyone m nan bar la, se jis pou te kapab fè you Stacy w lan. Fè ti fèzè w la, fè videyo m, epi pote bay Jose, menn. Men ou pa wont non, menn. Jèn gason ye, menn, chanje, menn. Di mwen, menn, Wi. Fè you Stacy fè videyo pote bay Jose. Wi, pote bay Jose, menn. Tout sa m t ap di w yo. Tande, tande, tande. Kote w jwenn bagay sa, frè? Se yon koze. Kote w jwenn bagay sa? Di m non, menn. Kote m jwenn a bagay sa? Ban m di w, menn. Wè, 10 ti Joz te mèt kite m plizyè fwa, menn, e sa pa t ap ebranle m. E ou konn kiyès ki pite a deja. Fanm pa ka ban m pwoblèm, frè. Wè sa m vle di w lan, menn. Fanm pa ka ban m pwoblèm. E ou konn kiyès mwen ye deja, ou konn kiyès ki pite la. Yo, koze sou. Kounya m remake tout sa ki fèt la menm. Menm kou nou ap mal gade sa menm, yo, m pou ryen nan sa k fèt la menm. Sa fè m santi ke li se te kounye Joz menm. Epi tou menm, m di w yon bagay. Dlo dòrèy mèt la, ou yon presyon fanm te la menm, yon fi te la avèk nou menm, ou t ap pale konsa menm. So se tò sa m ba ou, se pou fè kou se m la papa. A monchè menm. Prens, ou konn sa k pase? Èske ou ka ban m adrès manmzè menm? Men, adrès ti fèzè w la, w ap ban mwen wi. Ok, ban m di w menm. Wè men. Apre, akoz de maladi a k ap fè raj nan mond lan menn, manman Stacy voye pran l. Sa k pi mal la, manzè pa menm di m sa menm. So, menm si manzè ta vini menm, mwen menm avèk li, relasyon sa fini, li fini, li pa gen dwa fè maskarad. Li pa gen mas lè. Avè m, pou sa se pa mwen vle, m pa kwè. Bon mwen jès bon mwen fè konsa. Oh, gadon koze. M pa konprann ou non. Fè m konprann ou non silvouplè. Kenley, ou lage fanm nan kay ak yon pitit nan bra l, ou pa janm pase wè l, e m pa menm kwè si w konn kisa ou manje. Epi w ap mache nan peyi a pran plezi w. M twouve w frekan anpil wi Christine, pou w jwenn mwen nan lari pou w ap fè m lamoral. Kenley, yon vakabon tankou w, m pa menm pase pase chimen pou m ba w move nouvèl sa. Move nouvèl Christine? Ki move nouvèl sa w gen pou mwen an? Kenley, Kedna te gen yon move fyèv sou li akoz kòb, Jemay pa t konn mennen l lopital. Ebyen, Kedna mouri tande. Men move nouvèl sa m te gen pou te ba w. Oh! Non Christine, m pa kwè w bagay konsa. Kote w jwenn a bagay sa w di m nan la menm Christine? Ou pa kwè m? Kedna mouri? Non monchè, blag w ap fè. Kedna pa m nan, kisa Kedna te gen l mouri a? Oh! Woy gade, pa ki koz wap kriye la. Ou janm konnen Jemay renmen w pou sal pase pou ou. Kisa Kedna te gen Antouka, lanmò Kedna pwente sou konsyans ou. Orevwa Kenley, mechan. Kisa Kedna te gen l mouri a? On pitit m renmen anpil wi, oh Bondye poukisa Kedna, Kedna mouri, kisa Kedna te gen l mouri a? Se poukisa Kedna, poukisa menm, kisa Kedna te gen mouri la menm nan. Yo kouzen se pa de sezi m pa sot sezi la a non menn. Lè Kiyasi di m sa menn. Ansanm avèk prince lan m sot kwaze la a menn. Men monchè m pa kache di w menn. Ti manzè gen bon chans li menn. Li pa isit. Sa m t ap ba li l t ap twòp menn. E m pa konn ki pye manmzèl t ap leve e pou l te mache pou l t al lakay li menn. Hey! Piti a tèlman fè m sezi la menn. Ou pran nan bèl chwa la wi papa. Humm! Ban m di w kouzen. M al lakay Manmzèl, bagay ki te ka rete an mwen menm. Lè m rive m ap pale ansanm avè l menm. Se pa de kou non fanm sa pa vide sou mwen. Se pa bagay pou m ta ri non mesye. Yo, si m te gen kontwòl ti manzè lè l t ap fè videyo m nan bar la menm. M t ap kraze l ansanm avèk tout telefòn li an menm. Monchè Peter, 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 bagay yo dwòl. Bagay yo dwòl. Paske m te gentan sou wout pou m te close relasyon mwen menm ansanm avèk li menm. Yo pran w kouzen, yo pran w, yo pran w. Monchè menn, e sitiyasyon an tèrib nan men w la frè m. Sitiyasyon an tèrib nan men w. Men sèl sa m ka di w, se vre ke w konnen w pèdi fanm nan, pase jan bagay la li menm li prezante a la sa dwòl frè m. Se vre w konnen w pèdi fanm nan, men m wè li t ap pi saj menn si ke w ta eseye rejwenn avè l pou prezante ekskiz ou menn, pase sa l pa nòmal menn. Deja menm ou menm ou wè l pa bon. Pase w pa ka al nan yon ba w menn w al bwè, ou pa menm rekonèt kiyès ki nan antouraj ou menm epi ou kòmanse ap pale moun nan mal konsa menn jiskaske sa li menm li arive pwodui, ou te gentan wè sa pa bon. Se sèlman, wè kòman w te ka rejwenn avè l, menm si l pa asepte tounen menn. Mande l ekskiz menn. Ou konprann? E sa dwe, li dwe sèvi w yon leson menn pou pa janm fè yon bagay konsa ankò menn. Se sa m te ka di w menn. Chaje frè. Ban m di w Taki, m konprann ou menn. Sa pa choke m pou kite m konnen paske fanm nan kite m nan non menn. Men se sa ti dam nan fè m nan menn, ki fè m mal. Sa dwòl menn, sa dwòl. Alò ti dam sa menn, li pa ta sipoze fè yon bagay konsa menm, deja moun nan li pa rekonèt ou menn. Men ou pa gen rezon, ou pa gen rezon. Wè, m te gentan sou wout pou m te close relasyon mwen menm ansanm avèk li. Ok. Ou wè sa m vle di w lan? Yon flannè w ye. Dayè ou konn kiyès mwen ye. Yon fanm pa t ka ban m pwoblèm. M konn sa, kouzen, m konn sa. M konnen e flannè w ye, e kou w ap mache bay. Men ta sanble bagay la fè w mal men. Ye, Jackie, an palan de sa menn, si ou te la menn, e m t ap lage ti dam nan nan men w wi menn. Ti dam ou di m ki sot vin la? Ya, ya, Kiasi, ou wè sa m vle di w lan menn. Bon ti bagay menn, ou wè sa m vle di w lan menn. Ay, ti bagay swa menn. So, e, sa k pi mal la menn, manzè pa gen mennaj menn. L ap chèche yon gason tankou w menn. Ou konprann? M pa enterese. Ah monchè, bon ti bagay. Sa ka rive w pa enterese, men mwen, sa va sou do m. Ou wè sa m vle di w lan, ay m bo fanm nan deja men. Ou pa di m, ou pa di m kòman ti dam nan rele non, ti dam, demwazèl ki sot ba w kalòt yo. Monchè, e, manzè rele e Jose menm. Li rele Jose, ou konprann? Bon ti bagay men. Non, pa mal men, non, pa mal. Ou konprann? Bon ti bagay. Men, ou wè non an menn, non an sanble avè l menn. Bon ti bagay anba. Men kounye a la, sa k fè w pa kriye menn? Ah monchè, kriye. Jan pale de kriye menn. E ou gentan konnen mwen menm kiyès, ou konn kiyès mwen ye. Ou wè sa m vle di w la? Ou pa gen foto l sou e flannè w ye. W ap chaje foto l sou telefòn ou ban mwen l menn. Pase mwen m plis renmen wè ke lè moun ap di m. Monchè, m gen foto la. Si se pou foto, m gen foto menn. Ah dayè ou konn kiyès mwen ye menn. Eskize m wi kouzen, gon apèl la, banm gentan pran apèl sa. Talè m ap monte. Wi alo. Bonswa. Ya mwen.